bòn nouvèl, Westerlie libere. E wi, Westerlie libere. Se pa sèlman liberasyon Westerlie jwenn ke Bondye pote pou li kòm benediksyon, ebyen, Blondine deside, li di l ap fè Westerlie kado yon restoran. Paske, atravè tout live li te wè k ap fèt sou entènèt la, yo rayi Westerlie, yo kontan, y ap priye pou Westerlie depòte, Ayisyen ap fè fèt. Westerlie te di, se pa pou anyen ki fè yo di yo ta renmen yo depòte Westerlie, yo ta renmen Westerlie ret nan prizon avi, se pou tèt pate a. Blondine di, Eben, etandone ke se pate a ki fè enpak sou yo, li pral fè gwo kè tiye yo nèt, li pral bay Westerlie yon restoran. Kote m ap pale avè w la la, Westerlie apèn libere. Lè w nan pi gwo malè yo, èlmi yo ap veye tonbo w, se lè sa Bondye pral fè wout avè w pi plis. Westerlie, m kontan pou ou, jere antouraj ou, paske pa gen moun ki ta vle w reyisi nan Amerika la. E m swiv yon bagay, se pa ti Biden ki fèt vini yo ki egri de lòt ti Biden parèy yo ki fè pwogrè pi rapid ke yo nan peyi an non. Se de seri de moun ki te la, granmoun sanwont ki te pran batiman, ki antre nan peyi an depi lè Etazini te 40 dola nan bato. Sa vle di moun sa yo la depi 99, 80, 86 nan Etazini. Yo pa regle anyen ak lavi yo. Sèl sa yo fè, se manje kaka ak dyòl yo, fouye dyòl yo nan sa k pa regade yo. Epi nou menm ti Biden yo k vin la k ap fè pwogrè paske nou konn poukisa n vin la, nou pa sanwont santi menm jan avè yo, k ap mache dòmi nan chanm kay moun pou tout vi nou, k p ap achte kay nou, ki p ap woule bèl machin, ki p ap grate santi menm jan avè yo, ki p ap leve gason nan Amerika fè 5, 6 pitit, apre sa ba yo child support, ki p ap viv sou food stamp, ki p ap viv sou kont kòb taks, se chèt lè kòb taks la tonbe nou gen espwa pou nou fè yon bagay a lavi nou, nou vin la, nou kreye, nou fè siksè, se moun sa yo k rayi nou, bann manje kaka sa yo k rayi nou, ansyen moun ki te antre la nan bato, epòk lè bato te 40 dola pou antre Etazini. Ebyen Bondye fè l pou Westerlie, Westerlie libere, epi Blondine pral fè Westerlie kado yon restoran. Wi, se jan w tande a, Westerlie libere. M pa fokis sou betiz yo ke misye li menm li t ap di nan video a, men sa ki enpòtan. Depi maten, gen yon pakèt moun k ap ekri m yon seri de mesaj k ap di Westerlie li menm li libere. Nou pa t ko gen prèv, men ta sanble se pa sèl mwen ki te gen enfòmasyon an, gen DP ki li menm te deside pale pou l fè konnen Blondedy Ferdinand li menm li pwomèt ke l ap sipòte Westerlie. Gen yon pakèt Ayisyen parèy nou ki gen menm san k ap koule nan venn yo, menm jan ansanm avèk nou, menm jan ansanm avèk Westerlie, ki yo menm te opte pou ke yo depòte Westerlie, voye l retounen nan peyi Dayiti. Men se pa sa Bondye fè, Bondye vire bagay yo. Se vre, Westerlie li menm li te vyole lalwa, m panse la Westerlie li menm l ap pran egzanp pou ke li menm li kapab kondwi tèt li dwat nan Amerika. Babay tout moun, kite kòmantè pa nou anba videyo a, di èske nou kontan, kisa ke nou menm nou panse, voye konsèy pou lòt moun, voye konsèy pou Westerlie. Si nou pa wè m ankò, se paske nou pa abòne ansanm avèk platfòm nan. Toutfwa nou ta vle wè m, toutfwa nou ta vle kontinye gade videyo m yo, abòne kounye a la menm, pataje videyo a pou l kapab rive plis lwen. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.